Sak pase Tizè Foutbòl? Jodi a m vin esplike nou pou ki rezon Klasiko Espay la pa ka jwe nan mwa oktòb ankò. Men avan n kòmanse ak videyo a, m ap di nou pou nou ka abone paske m pibliye videyo sou foutbòl e nenpòt sa k ap fè aktyalite nan mond foutbòl la, m ap vin pote l pou nou. Nou konnen chak ane gen chanpyona an Espay e gen yon klasiko k ap jwe ant Real Madrid ansanm avèk Barcelone. Klasiko sa te sipoze jwe le 26 oktòb lakay Barcelone. Men akoz ke gen anpil manifestasyon nan Barcelone, La Liga, sa vle di moun k ap jere konpetisyon sa ki an Espay la, te oblije fè yon demann a Federasyon Espay de Foutbòl pou yo te ka ranvwaye match sa nan yon lòt dat. Men 2 klèb sa yo poko gen yon antant antre yo pou yo ka konnen kilè pou klasiko a ka jwe. Nan moman la, gen anpil negosyasyon k ap fèt paske nou konnen bagay yo pa senp, paske se pa sèl foutbòl la ki an je. Gen kesyon lajan an tou, paske lè yon klèb asèpte pou yon klasiko pa jwe lakay li, se anpil kòb ke li pèdi. Men kòm se pa fòt ni Real Madrid ni Barcelone, La Liga te gen yon solisyon pou yo. Li te di konsa ke klasiko retou a ki t ap jwe lakay Real la pral jwe lakay Barcelone kounye a, e klasiko ki t ap jwe lakay Barcelone an pral jwe lakay Real. Men poko gen yon antant antre 2 klèb sa yo toujou. Lòt opsyon ke La Liga te ba yo ankò se pou ke match sa te jwe le 7 desanm. Men klèb yo poko janm mete yo an akò pou yo ka konnen kilè klasiko sa ap jwe. Ebyen pa bliye abone w pou m ka ba w plis enfo sou sijè sa, paske chak lè gen yon nouvo bagay k ap tonbe, m ap vin pote l pou nou. Epi pataje videyo sa sou 5 gwoup Facebook pou plis moun ka vin jwenn chanèl la pou yo ka konnen ke n ap pibliye sou foutbòl. Depi gen foutbòl, depi gen nouvèl, n ap toujou pibliye videyo sa yo. Mèsi dèske w gade videyo sa jiska lafen, epi pa bliye kite yon kòmantè pou w ka di kilè w ta renmen pou klasiko a jwe.